Gadyen nou an, alò defansè nou an mal li trajektwa balon an, li fè gòl la, li bay tèt li yon gòl. Bon, m panse ke match nil lan devan Baltimore ki se yon ekip ki te jwe pleyòf, e se youn nan meyè ekip nan chanpyona a. M panse match nil la pa demerite, ke nou pral eseye travay pou nou avanse plis nan klasman. Ou remake ke Sen Louis lage kò atè l ap jwe. Èske se pwoblèm fizik ki ye? M pa kwè se lage kò atè non, paske depi nou vin fè gòl la, coach. Nou gen anpil jwè ki ap jwe sou blesi la. Pa egzanp, Sandinho Saint-Jean ki bay gòl la, se sou blesi li ye. Plizyè dòt jwè la ki jwe la, se sou blesi yo ye. Epi nou vini ta ankò, li gen pwoblèm fatig, e bon, m pa kache di w, e petèt nou tout te kab arive la pou nou vin jwe match foutbòl la. Lè nou rive aprè ti tan yen, kawotchou devan nou eklate avèk nou, se gras avèk Letènèl ki fè nou ka rive la vin jwe an byen la. E la prezans de Jeff Louis, nou pa itilize jodi a, sa ki sa coach? Tande, Jeff se yon jwè ki la, e bon, m panse se yon pwofesyonèl ki pa ka jwe, ki gen pwoblèm nan jenou ni, epi li gen anpil grès, e li pote yon bagay pou nou lè ekip nou an difikilte. Men nan moman sa la, jan Baltimore t ap atake nou an, nou pa t bezwen prezans Jeff. Èske w konprann? Nou pa t twò bezwen prezans Jeff paske lè l sou teren an, li pa ka, li ka deplase, li ka ba yon pas, li ka fè yon tir nan kan an. Men pou ede nou rekipere balon an, li pa t ap kapab. Se sa k fè, nan faz match, se pa tout faz match nou ka itilize Jeff nan match foutbòl. Kòman pwochèn sòti ekip AS Mirebalais a? Tout match yo se abòde yo menm jan. Sitou nan sitiyasyon ki difisil, se abòde yo menm jan. Nou pa vle fè defèt ankò. Defèt la pa pou nou. Se vre, 2 sou 6, sa vle di anpil bagay. Pito fè yon viktwa epi fè yon defèt. Men, moralman, mantalman tou, defèt la pa pou nou. Sa vle di chak tan nou pa fè defèt, li enpòtan pou nou. Se travay a lantrènman, travay plis, epi lè fini pou nou eseye jwenn viktwa jodi a.